Yo ba tenten an pwazon, li pa pran. Men m sot kwaze avè l nan forè pi ba a, m fè kout kouto, li disparèt. Sa m ta fè? E fò m jwenn yon solisyon pou nèg sa a. Èske Sony ak John lakay yo a? Jan m wè a, m pa ka kenbe bagay sa a pou kò m non. Fò nou chèche yon solisyon pou n te ka elimine nèg sa a. Paske li fè nou pase twòp mizè sou katye a. Ban m pull up kot Sony a Sonsonn. Non, e pa Sony a Sonsonn, gade tenten. Nèg la disparèt. Kè m si tèlman ap kase tande sa m ap di. Ban m pull up kot Sony a Sonsonn. E kòmsi e pa Sony a Sonsonn nan wi. M ap pull up kot Sony a John. Pou n te ka jwenn yon solisyon avèk nèg sa. Paske sa l ap fè nou pase sou katye a sa, nou pa ka tolere l konsa. An m al met sa anndan pou m te ka pull up. M ap touye w la. Jwe, jwe, jwe pou ou pase, ou pase. Avoye, avoye, lè w fèt. Avoye, lè w fèt, ou deja jwe, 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 papa. A vle di lè w pase. Pase ankò. M tonbe, m tonbe, al defè, al defè, al defè. Rapid, rapid, rapid. Fè sa rapid. M ap fè l plim, m ap plim bouda l ap fè la. E mwen yo di w. Avoye pati vòlè a fè toujou vin kote epi li vin yo chita papa. M pral ba w pyèj. Ki bò? Konbyen fè? Kote w konbyen fè? Mesye oo. Ou wè bay djakèt sa mesye, ou ga baw pwen an li pa bon non. Talè a la Angel kwaze m avèk djakèt li manke fin avèm. Bon ou wè si e pa dènye ti priyè m resite a m mele. Kounya la touswit m tou al kot ougan se mouchwa l bonm pou m fonksyone. Ala mouchwa sa la lè l pa nan kou m li nan pòch mwen. Ou moun te mèt pa wè m avè l li nan pòch mwen paske m pa mache san li. Mwen m pa fò m vire fò m vire lari a plat dat. Fò m manje, fò m bwè. E vant lan pa ka fonksyone san bagay sa yo. Yo toujou di sa k nan vant ou li pa. 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, Ok, mete, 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 mete. Y ap jwe domino. Ay nèg yo renmen jwe domino. Ban m pull up la, paske se enpòtan. Kote y ap jwe domino a vre? Gade Sonia John mesye. Ah, ah. Sa k ap fèt la? Ah. Ou pa di tou non. Ou pa gen pou di m sa k ap fèt la. Sa k ap fèt la? Ou pa jwe n ap jwe? M ap plen ti misye. Ah mesye! M gen nouvèl pou nou, mesye, bay sa nan bouch nou. Non, mouche, non, non, m gen bagay pou nou. Tande mesye, tande, tande, fò tande m. Ou kontan la fè ou sa Fò tande m tou. Ekoute mesye, m gen yon bagay pou nou. Tande nèg, tande nèg. Fò n ta met sa, ok, n kite konsa nou. Sa nou konnen ki rive m la mesye? An palan de weed monchè. Misye ankò. Misye mouri? Bon pa pito, èske ou panse nèg sa ap janm ka mouri menm? Ou konn touye misye, ou konn touye misye deja. Tande, yo touye, kiyès ki touye? Wi. Ou bliye? A vle di misye viv pou di. Ap eksplike nou non men, eksplike nou non men. Mesye tande. Ou kwè Pandan m nan forè a anba. Ou genlè sou. Talè menm, talè menm. Ou misye pa gen bon sans sou li. Ebyen pèmèt kite m, ebyen kounye a. Ou te konn sa m t ap di w la, ou te konn, èske ou te konn sa m t ap di w la? Tande m mesye, mesye tande m. Tande m ok. Nan forè pi ba a. Pandan m ap fè yon ti pwomnad. Ou kwè m kwaze ak ou. E sa m te gen yon kouto nan men m. Lè m ale pou m pike misye, tout sa misye fè pil similak, bay, anyen pa mache. Kounye a, m tire kouto a, ou kwè m pa wè l, li disparèt menm. Kòman sa tout di wi? Epi ou kwè nou te di m touye l avèk zonbi m sot kontre anba a oubyen m pa konnen. Piga zonbi non. Sa pa ka zonbi monchè, figi nèg la byen tèm, nèg la byen gwo a menm ti djakèt la menm. Ba nou konn fè misye a menm. Ebyen si n vle kwè wi. E si n vle kwè? Mesye, mesye, talè, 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 talè. Monchè, rezon ki fè m vin kote nou an la, m bezwen yon solisyon avèk bagay sa. Non, monchè, m pa pral nan touye zonbi ankò. M bouke, men m bouke, men. M pa pral touye zonbi, monchè. M pa konn, m pa pral nan touye zonbi, mwen. Ki kòman m pral touye zonbi? Li pa pral touye zonbi. Nèg sa pa ka zonbi paske li byen tèm frè m. Ok, ok, ok. N ap fè yon Li byen tèm. Mesye, kounye a la, n ap met tèt ansanm pou n te ka elimine misye. Ay, m soufri twòp menm. djounen, m wè l pyeje li, ok. Tout la se djounen. Enbesil. Li manje li manje lakay la non men. Se moun y ap plede. Epi nou di l mouri, pa vre? E mesye, m panse pita m ap tounen kote nou. Nou mèt met bagay domino sa atè a, m pa vle l kwaze nou la. Ay, depi l kwaze nou la, l pa bon pou ay. Se siman misye se dyab li ye. Mesye, ban m kite espas la, epi pita m ap vin kote w, tande men. Epi m ale, o, m ale monchè. Men sèlman m p ap touye zonbi. M p ap touye zonbi. Cho, sa k pase menm? M p ap ba w manti, m tande Dubaï ap malmennen, ap fè moun pase mizè. Esplike m sa non souple. Bon, mwen menm pou m byen di w, m pa tèlman konn tande bagay Dubaï la, men m konn yon ti bagay tou piti ladan. Ban mwen l monchè. So, se senpleman moun yo y ap fè pase mizè a. Bon, ok, fè pase mizè menm, nan ki fason? Bon, senpleman, m tande yon sèten de Paul ki Paul, Paul ki, a m pa konnen, m pa byen tande, Paul ki Paul ka. Bon, m pa konn sa non men, sa k Paul ki Paul ka menm? Senpleman, ou konn lè w al nan twalèt, epi pandan w sou twalèt la epi w ap lage anba. Oh! E kòmsi lè m di w sa, nan bouch moun yo, epi moun yo anba, epi moun k ap fè sa kanpe anlè, epi l ap lage nan bouch yo. Sa vle di se poutèt sa yo pran moun yo, fè yo pati pou y al fè yo pase mizè sa menm? Epi yo gen kòd nan kou yo tou, m te montre w sa. Ah bon, esklavaj poko fini jan m wè a. So, pou wè yon sèl fi, nenpòt 10 ou 20 gason ap pase sou li, m pa bezwen pale w pou chen tou. Chen, ou tande chen, chen, chen. Anben jan m wè a fini monchè. E pa ti chen bagay mèg. Chen menm wi. Gwo, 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 gwo vye tenten. Ah bon. E jan m di w la epi. Monchè, m p ap ba w manti, bagay sa domine m anpil, paske. Sa m di w lan, sa pa bezwen twò domine w, paske pa gen anpil Ayisyen nan bagay sa yo, senpleman e plis Afriken, Afrikèn yo pran nan bagay sa yo. Ah bon, kounye a m kòmanse alèz, paske bon, m sot anba la gon trik sot ban m la, m manke touye tèt mwen. Non, ou pa t bezwen touye tèt ou, paske m gentan di w pa gen anpil Ayisyen, pa gen Ayisyen ditou, ditou, ditou. Monchè, jan m wè bagay la ye a la papa, m al dòmi ba met nan vant mwen papa. Ebyen, m te anvi fè sa deja, e m wè w te kenbe m twòp nan pale a. Anben oke papa. Anben oke, m lage. Yeah. Yeah, men m desann lakay la. Anben oke, n ap wè. Yeah. Bon, sa pou m fè? Sa m pou m fè, Letènèl? Oh! Ou Paul Wid, menm sot kot tete anba yo, y ap jwe domino, y ap fè lòt chen. Pandansetan, gon kouman, gon ki yon envalib nan zòn nan k ap ba moun pwoblèm. Pou yo ta dèyè solisyon a tout bagay sa, Bon mesye tcheke lòt nèg paske tout kote gen plis moun sou misyon an lap pi bon. Èske map jwenn bon kanmenm map eseye relel. Ayy. Oh, m genlè ap jwenn li wi. Yo, sa k gen la menn, sa k gen la? Ah, ou konnen, nèg poze frè m, sa w ap fè la menn? M bezwen w ijan wi frè mwen. Monchè m lakay la la, m poze. Ah, ou gen la, ou p ap fè anyen? Non. Oh, m gen di mal pou m nan do wi, kisa w di? Non, m p ap fè anyen non. Ebyen, gade non, fò w ta rive kote m lakay la, paske m gon ti pwoblèm la menn. Fò w ta ede m jere sa baz. Sa w ap fè? W ap vini? Ebyen, prefere m tann ou wi menn. Pwoblèm non. Ebyen ok menn, vini fè vit, fè vit, fè vit, fè vit. Rèd rèd. M jwenn misye. Ban m tann li. Li se pa ti frè mwen. Ah, mesye, fò m jwenn yon solisyon avè l kanmenm. Gen la papa. Ou sa k fè w rapid konsa menm? Jan w rele m la menn, ki fanm ki nan box nou la papa? Gade tenten mesye. Men m rele nèg la pou pwoblèm mwen kounya e pa w fanm la ap di m. Ah non mwen ape pa fason w rele m nan menn, m panse kèk lady k nan box nou la pa. Sa pa pale de fanm menm. Monchè ban m esplike w. Esplike m monchè. M pa konnen èske w ka tande patnè sa ki rele Wid la menm. Wid, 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 Wid. Wid, Wid, Wid. Li toujou avèk ou, ou djakèt vè, ou pa konnen l? Ou djakèt vè? Wi, ou ka konnen l, ou pa konn kijan l rele? So, m wè misye, m wè. Ok, men sa k genyen baz. Ay, misye ap fè m soufri depi lontan. Pa di m. Konn te di w depi lontan? Men nan ki sans? S on nèg, misye s on nèg ki visye anpil. Ou mete afè w la, ou pa bezwen ba l, li pran l. Ah ah. Kounye a menm, anpil nèg t ap met pwazon sou li pou yo te ka tiye l. Nèg yo met pwazon, li pa pran nan pwazon. Li genlè gen dyab. E l ap vòlè afè moun, n al menm al nan komisarya pot plent pou li, yo di yo pa resevwa plent pou nèg sa. Yo di pa gen pou li. Pa gen pou li. Lè m deside pran misye avèk kouto, m tire kouto, li disparèt nan forè pi ba menm. Men misye dyab vre menn. Misye genlè dyab monchè. Ah m konn tande y ap di sa. E li toujou avèk yon sèl djakèt. Malfèktè pa janm gen 2 rad. Ke yon sèl rad menn. Misye gen yon sèl djakèt li toujou sou li. Kounya la, men sa m rele w. M pa konn èske w ka jwenn kèk nèg, mwen menm, ou menm, ou ka ban m yon lòt de nèg. Epi nou kat la. Ay, nou souvan tande ke yo di, men anpil, men anpil, chay pa lou. Kounya, pou n te ka dekò sou misye, yon fason pou n te ka touye l, menm moun pa t ap konnen si n touye l non menn. Kòman w ka ede m menm? Ban m ide pa w. Monchè, nèg mwen m pa ka kite w atè. Epi pale monchè, o, nè o. Jere m monchè. So, yon nèg ka ba w pwoblèm konsa, fòk nou jwenn yon solisyon avè l. Wi. Gen de nèg, m ap prefere w de nèg la. E men èske, ki jan de nèg sa yo? Pale m de yo, kiyès yo ye tou menm? Ou pa rekonèt John? John ak? John ansanm ak Sony. Wi. Se pou nèg sa yo, e baz mwen yo ye menn. M konnen nèg yo wi menn. E nèg sa yo t ap ban m nan? Wi menn. Ebyen monchè, nèg sa yo gentan avè m deja. Sa vle di yo, John, Sony, mwen menm, nou 3. Ebyen konbyen blòd mwen ou di w ap ede m? Ou t ap ban m 2 nèg, se vre yo gentan nan bòks mwen. Kounye a ajoute fè 4 menm. Epi konsa n ap pran menm, sa w panse menm? E pa yon cho non frè. Ebyen men sa n ap fè. M pral pi ba, nan makèt pi ba yo, m poko manje depi m maten. Aprè, n ap tounen pou n vin met materyèl sou nou. Pou n al konbat a misye tande menn. Epi sa n ap fè, n ap tou ale oubyen? Ay m grangou anpil wi menn. Ann tou ale frè. Ann ale tande menn. Jèdlin, an ti bay, an ti bay. Monchè m pap ka bon non papa. Ala, papiyon pa vole, w ap kite chich jodi a. Wi, w ap kite visye jodi a. M pa visye. Se senpleman yon ti mande. Ok la. Yon ti mande m mande. Yon ti mande w mande m. E baz mwen ye. E baz mwen ye. Lè m ap manje m pa gen baz non men. M konn sa. Depi lontan, gen lè chak lè m al lakay ou a, gen lè e dèyè bout misye w kache. Ou menm chak lè w vin kay moun e dèyè manje w vini yo te pou nanm ou. Men bay, wè, wè, bèl ti men bay. Oh, e jodi a m pa bon. Wi. Vòlò, m ap kite. Ou gen rezon ap fè tout ti mirak sa paske fò kite. M pa visye vre. A vle di m ka gen yon ti bagay men e pa pou di w tout tan m ap visye bagay sa. Swa la tanjant, m pa ba w. Sa, sa e pa Bondye ki te kreye l. A pa Bondye ki te kreye l, e ou ki te kreye l. Ou pa sonje lè Jezi te fè syèl la epi li te mete pyebwa yo? Lè sa w pa t la non. E Jezi ki te kreye sa? A vin ba w tou. Ou ka ban m ti kal monchè. M ka ba w ti kal. E, Jèdlin, ban m ti kal. Bon, an ba Ok. An ba bon. Wè yon bèl ti bòl tou. E baz mwen. E plak frè wi tou papa. Sa k wè sa? E ti linèt la an bon. Talè papa, an met sa la, talè m ap ba w papa. E, a pa nan de sa, w pa konn wi di. M pa rekonèt moun sa nan zòn nan ditou, ditou, ditou. E pou visye menm jan avè l konsa? Non. Sa talè m te di w m pa visye. M jis gon ti mès. Men monchè, lè mal fini plonje l pa jwenn poul. E pay li pran papa. Ebyen, m pa mal fini non. Ou sanble ak Wid, anplis tou visye menm jan avè l. Kiyès ki rele Wid la? E, ti enfòmasyon de Wid non mwen. On misye menn. Te misye visye sou katye a menn. Li toutan yon ti jakèt menn mache ka moun, fè visye. Papa, depi lè yon timoun nan yon bagay menn, li pa pa fon jan pou l pran l nan men l non menn. Epi menn ou jan w sanble avè l la la pou di m ou pa frè l? Ah, malgre w pa frè l, w ap fout kouzen l kanmenm. Nan rasin nou w soti. Non. Pandan w di sa, m chonje, m konnen yon ti patnè. Li wouj, pa vre? Wi, wi. Epi li gon ti djakèt ki toutan gon ti ekriti la. Wi, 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 men gwosè pwatrin li. Men misye pa anyen pou mwen. Li pa anyen pou ou? Ti rat pa menm fèt sanke papa. Monchè, kouzen l oubyen frè l ou ye? Non menn, misye pa anyen pou mwen. Di poutèt yon ti kal bay, li pa menm manje diri bay sa yo non, epi w ap ban m tout vye non bay visye, bon m pa menm konnen ankò. Monchè, de tout fason frè, m pa konn si se pa frè l ou ye non menn. M pral jwenn avè w tande papa. Bon m di w m pa anyen pou li monchè. Eh tann mwen la m ap vini.